Mèsi Bondye, mèsi pou gras ou, mèsi pou amou ou, mizèrikòd ou, mèsi pou grandè ou, mèsi pou favè enfini ou, mèsi pou sipèb nwit sa ou pèmèt nou pase an byen, mèsi pou ekselant nwit sa, chè Dye, tu nous as permis de passer, Seigneur, sans malheur et accident. E aprezan, ankò yon fwa, nou prezante lakay ou pou nou remèsye ou pou sa. Kote nou leve, chè Dye, nou pral fè des activités matérielles, Dye, à savoir travay, manyen mato, manyen tiwal, manyen, Seyè, e kolin, manyen, Bondye, aparèy elektrik, manyen osi kòm pou talè la, Senyè. E nou ap mande yo, Bondye, a chak kote ke nou pral poze men nou maten an, Bondye, ke l sèvi yon benediksyon pou nou, Bondye, a chak travay ke nou pral fè maten an, ke ou pran kontwòl nou, ou pran kontwòl, chè Dye, tout atak ke ènmi an te pral fè ladan li, swa nan patwon an, swa nan konpayon travay la, Bondye, maten an, pou ke nou pa gen pwoblèm, pou ke anyen mal pa soti. Bondye, n ap mande ou sanktifye bouch nou, Seyè, siempre, para siempre. Lakay nou, sanktifye bouch nou, nan travay la, sanktifye bouch nou, nan machin, sou moto, sou bisiklèt la, sanktifye bouch nou, Seyè. Sanktifye men nou, sanktifye pye nou. E lè w sanktifye bouch nou, Bondye, gen de bagay ke nou p ap repete lè nou lakay la. Lè w sanktifye bouch nou, Bondye, lè nou nan travay la, gen de blag ke nou p ap bay. Gen de kote ke nou pa pral chita, Bondye, pou nou pataje avèk lè payen, Dye. Oh, pou gen de bagay, chè Dye, ki p ap soti nan bouch nou antanke kretyen. Lè ou sanktifye men nou osi, gen de bagay ke nou p ap manyen, gen bagay nou p ap met men sou li, paske nou konnen men sa se yon men ki sanktifye. Men sa pa ka touche yon bagay ki enpi, men sa pa ka touche yon bagay ki pa bon, paske Bondye, ou se mèt lavi a, ou se Senyè, ou se Yahweh, ou se le Dieu des dieux. Nan moman sa, n ap mande ou fè entèvansyon, nan moman sa, n ap mande ou fè chemen pou nou, Bondye, afin ke nou kapab avanse o pwen de vi espirityèl. Tanpri louvri lespri nou, louvri kè nou, e fè nou obeyi ou nèt ale. Louvri lespri nou, louvri kè nou, fè nou renmen ou, fè nou mache avè ou, pou nou fè travay ou jan ou mande l la. Tanpri, Papi cheri, pa kite nou sèl. Kenbe nou lakay ou. Pran swen nou, Bondye. Di yon mo pou nou maten an. Sanktifye pye nou. Sanktifye panse nou. Sanktifye ide nou, Bondye, afin ke nou kapab pase yon jounen beni, san nou pa di anyen ki pou agrave nanm nan. Paske se sa ke nou chè pou li, se sa ke ou menm ou chè pou li osi, Bondye. Paske nanm nou, nou pa vle li sal. Nanm nou, nou pa vle sa k ap antre yo afekte li. Nou pa vle sa ke n ap deklare yo afekte nanm nan. Se pou rezon sa, Bondye, n ap mande w bloke tout atak, Bondye, ki ta vle fè nou, Bondye, di bagay nou pa t dwe di, panse bagay nou pa t dwe panse, imajine bagay nou pa t dwe imajine. Paske lakay ou pa gen sa. Lakay ou pa gen bagay sa. Men lakay ou gen pou n panse bon, pou n imajine bon, pou n imajine chè Dye bon, pou ke nou manyen bon, pou ke nou gade bon, pou ke nou pale bon, pou ke nou fè mache bon, paske ou se mèt lavi a, ou se Bondye ki konn tout bagay. Se pou rezon sa maten an, n ap mande w Seyè asiste nou. Kenbe nou lakay, Bondye. Pran kontwòl frè e sè nou yo ki pral travay nan diferan andwa, Dye. Sa ki pral kote diferan, n ap mande w tanpri fè entèvansyon nan lavi yo, pran kontwòl lavi yo, asiste yo, Pè Sen. E konsa e a mezi pou yo toujou travay pou ou, pou yo toujou respekte non w, pou yo toujou obeyi w, pou yo toujou mache selon volonte w, pou yo toujou, Bondye, viv selon favè w. Malgre plan ènmi an, malgre tout atak ke ènmi an ap fè, Malgre Bondye, tout pèsekisyon, tout flèch ke n ap resevwa, men yo pa ka rive. Tout zam ke y ap tire, yo pa ka rive, paske sa k avè nou an, li pi fò pase sa ki avèk mechan an. Pou rezon sa maten an, Bondye, n ap mande w touche chak moun, touche chak moun, Bondye, chak moun ki bezwen w lakay yo maten an, chak moun ki bezwen asistans ou maten an, Bondye, n ap mande w touche yo, n ap mande w touche chak moun, Bondye, ki vle w maten an, n ap mande w fè w pwoche, apwoche, Bondye, akote lasè Viviane, Bondye, apwoche akote lasè Shelda, le Senyè, apwoche, Bondye, akote lasè Chalinda, Senyè, apwoche, Bondye, akote, Bondye, lasè Malia, apwoche, Bondye, bò kote Wa de glwa, lasè Ludovic, paske ou se mèt lavi a, apwoche akote Bondye, lasè Papa, apwoche akote Bondye, lasè Malène, apwoche akote Bondye, lasè Sylviani, apwoche Bondye, akote frè sè nou yo ki gen nesesite w, ki gen bezwen w, ki ta renmen w lakay yo. Papa, apwoche. Apwoche bò kote yo, Seyè. Apwoche bò kote yo, Dye. Apwoche bò kote yo, Seyè. Apwoche bò kote yo maten an, Dye. Di yon mo. Di yon mo, Seyè. Pran kontwòl jounen an, li nan men w. Asiste jounen an. Pran swen jounen an. Asiste jounen an. Fè sa pou nou, Seyè. O non de Jezi de Nazarèt ki gen tout pouvwa. Staff Legliz du Christ sur le Rocher nan men w, Bondye. Pran kontwòl yo. Staff gwoup Jezi rive byento nan men w. Staff dam de Legliz du Christ nan men w, Bondye. Pastè Locharimy Bondye maten an nou leve li ba ou. Ki pral gen 2 semèn epik Bondye nan men demon. Ou nan men kidnapè Bondye, nan men san konsyans, nan men san kè. N ap mande w Bondye, menm jan w te fè sa pou Pyè. O, menm jan w te fè sa, Bondye, pou apot Pol. Fè entèvansyon sa, Bondye, pou sèvitè la. Sa ka rive Dye, se yon leson ke l ap aprann la. Sa ka rive se yon egzamen ke l ap pran, ke l ap sibi. N ap mande w, Bondye, fè entèvansyon, fè travay. Paske nou konnen an ou menm, pou sèvitè w, Bondye, ou te ka pete je tout kidnapè sa yo. Ou te ka dezame, rann sèvitè la gon pouvwa pou rann tout mò. Ou te rann tout avèg, menm jan sèvitè Eli te fè. Elize. Li te rann lame a avèg e konsa, fè yo pa wè kote yo rive a. Men se pa paske ou pa ka fè sa pou sèvitè la. Donk byen petèt nou pa konnen ki rezon ki pèmèt aske ou pèmèt kidnapè sa yo kenbe sèvitè la toujou. Men Bondye maten an, n ap mande w, fè yon jan pou nou, pou li, di yon mo, paske fanmi li ap soufri. Byen ke li menm li pa gen pwoblèm pou l mouri, li pa gen pwoblèm pou l pèdi vi l, li pa gen pwoblèm pou l, kòmsi dya pa egziste ankò, men li eritye wayòm ou. Li eritye wayòm ou. Wi, li eritye wayòm ou. Li pa gen pwoblèm. Men li eritye wayòm ou. Fè entèvansyon, Senyè. Gade li, kenbe li. O non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi de Nazarèt. Mèsi a ou menm ki t ap tande nou depi 6 è. A minwi nou te la, maten an a 6 è nou la ankò. Mèsi a ou menm ki pa neglije tande odyo sa yo. Espere yo fè travay nan lavi w. Bondye beni w. Mwen renmen w nan Lesenyè.